Bonswa tout moun, byenvini pou yon nouvo videyo sou chanèl Konesans Zoom nan. Non pa m se Berlin St Facile, mwen se etidyan nan medsin. M kontan jodi a pou m pote yon bèl videyo pou ou, e jodi a videyo sa li pwal pale de chicha. Fimen chicha vin yon pratik ki popilè nan jenès ayisyèn nan, paske lè nou ale nan pwogram oubyen n ale nan yon fèt, nou konn wè jeneralman moun yo ap fimen chicha. E kounye a, youn nan bagay n ap gade, n ap wè anpil jèn yo menm, yo renmen chicha. Lontan ou te konn wè se sigarèt moun ap fimen, kounye a, ou wè tout jèn lage kò yo nan chicha. Sa ki vin menm fè ke gen pwogram ou ale, pou yo ka atire plis moun vin nan pwogram sa, yo di sou tab sa y ap mete chicha ladan l. Ebyen jodi a nan videyo sa, nou pral aprann ansanm kisa chicha ye, nou pwal wè ki efè chicha a genyen sou sante moun, e nou pwal wè tou ki ansanm de danje chicha li menm li ka reprezante pou lavi yon jèn. Men avan nou rantre anndan videyo a, n ap raple w sa ou sou chanèl Konesans Zoom nan. Konesans Zoom se yon chanèl ki la pou l pale w tout sa ki gen rapò avèk sante w, se yon chanèl ki la pou l ede w, e se yon chanèl ki la pou l enstwi w tou, ki pou di w egzakteman kisa ou dwe fè oubyen kisa ou pa dwe fè avèk sante w. Men konsa tou n ap raple w si w fèk vin sou chanèl sa a e ou poko abòne avèk nou, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi anpil, n ap di w mèsi pou pataj, mèsi pou like, mèsi pou tout bagay. E ke nou gen anpil bèl videyo n ap pote pou ou, tout sa m ap mande w se pasyans epi rale ti chèz ba w pou swiv avèk nou paske videyo sa a li pwal trè bèl. Ret konekte, nou pral kòmanse. Menm jan m te di l nan kòmansman videyo sa, fimen chicha vin yon pratik ki popilè se o ventenyèm syèk yo la. Se bagay tou avan è la. Sa konn rive w konn ap mache nan lari epi w wè yon moun gen yon ti plim nan men l konsa? Oubyen konsa? Tout sa yo se fòm ke chicha li menm li ye. Sa ki vin fè ke plis moun renmen l e plis moun ka itilize l tou. Paske l se yon bagay ki pòtatif. Kounye a m konnen premye kesyon w pral genyen se kisa chicha li menm li ye? Ebyen repons lan li menm li trè senp. Chicha li menm, li se yon pip a dlo ki pèmèt yon moun ka fimen tabak. An fonksyon de kote w ye, yo rele l plizyè fason. Pa egzanp, yo rele l pip, yo rele l water pipe tou, yo rele l nargile oubyen yo rele l hookah. Kidonk si w ap byen gade, w ap wè chicha li menm, yo itilize anpil non pou li. Dezyèm kesyon nou pral reponn pou ou, se kòman chicha li menm li fonksyone. Ebyen sa yo fè, yo mete tabak la nan yon sòt de douy oubyen yon sòt de ti plato. E tabak sa, li vin pa boule de fason otonòm. Kidonk, li vin sibi yon chofaj nan douy la, ki li menm separe de 2 kolòn yo. E se atravè 2 kolòn sa yo ke aspirasyon lafimen an li menm, li fèt. Gras avèk dlo a ki nan chemine a. Pa bliye talè a m sot di w ke chicha li menm li se yon fòm de tabak. Donk ou pral mande m kounye a de kisa tabak sa li menm li konstitye. Ebyen chicha a, li gen ladann 20 a 30 pousan de tabak la. E l gen ladann 60 pousan melas ki se yon likid ki gen sik ladan li. E rès bagay li gen ladan yo, se pwodui awomatik li ye. Se yo menm ki pral bay savè avèk chicha a. Pa egzanp, lè moun nan pran gou frèz, nwa de koko, pòm, eksetera. Kounye a, prensipal bagay ou fè lè w fimen chicha a, se voye yon lafimen deyò. M konnen w pral mande m kounye a, èske lafimen sa a li menm li toksik pou sante moun nan? Ebyen, m ap fè w konnen ke lafimen chicha a li menm, li chaje pwodui ki toksik ladan li e ki ka bay moun nan kansè. Lafimen sa a, li gen ladan li tabak la, li gen ladan li chabon an, li gen ladan li pwodui de revètman pou founo ak kolòn tiyo yo, li gen ladan l tou pwodui de konbisyon pou papye aliminyòm ki ladan l nan tou. Kidonk, si n ap byen gade tout pwodui sa yo menm, lè yo melanje ansanm, li vin tounen yon sibstans ki toksik pou sante moun. Selon OMS ki se Òganizasyon Mondyal de la Sante, yon moun fimen yon sigarèt ant 8 a 12 bouche. Tandiske pou yon seyans chicha, yon moun li menm, li pran de 50 a 100 boufe pou li menm pou l ka fimen yon chicha. Sa ki vin fè ke nou ka konprann lojikman ke fimen chicha a, li se yon bagay ki pi rèd lontan pase fimen yon sigarèt. Kounye a gen moun ki ka di ke, Dòk, ou sot di talè a ke chicha li menm li gen dlo ladan l. Kounye a ou ka di m, pasaj lafimen an nan dlo a, èske li p ap redui risk yo? M ap fè w konnen ke gen anpil fimè ki toujou ap fè vye lojik sa, ki toujou ap fè moun konprann ke puiske lafimen an li menm l ap pase nan dlo a, li vin redui risk pou moun sa li menm li ta genyen plis bagay toksik ki antre nan kò a. Ebyen se la m ap di nou ke nou tout nèt nou gen tò. Dlo a li menm li kenbe yon fraksyon nan nikotin nan. Se sa k fè ke moun k ap fimen chicha li menm, li oblije fè plis rale pou l ka jwenn plis efè nan fimen chicha l la. Paske l konnen ke dlo a li menm, l ap kenbe yon pati nan nikotin nan. M ap fè nou konnen ke dlo a li menm li filtre 2 tyè nan patikil yo. E se patikil sa yo menm ki pou ale dirèkteman nan poumon, pli presizeman o nivo dè alveyòl. E se nan alveyòl sa yo menm ke echanj gazye a li menm li fèt. Daprè dènye etid ke OFT fè, ki se Office Français Tabagisme, yon sigarèt bay 10 miligram goudwon minimòm. Tandiske, yon gram tabak chicha, li bay antre 30 a 80 miligram goudwon. Piske talè a m t ap pale de kansè ke chicha li menm li ka bay, m konnen w pral mande m ki tip de kansè ke yon chicha li menm li ka bay. Chicha a li menm, li ka bay kansè nan bouch, li ka bay yon kansè nan vwa respiratwa, jis menm rive nan kansè poumon. Lòt gwo remak ankò m vle nou fè nan zafè tabak yo, se moun ki pa janm fimen yo, men ki toujou chita nan antouraj moun k ap fimen yo. Moun sa yo, yo rele yo fumeur passif. Ebyen m ap fè nou konnen tou, nou ekspoze avèk menm maladi ke moun k ap fimen yo menm yo kapab genyen yo. Pa egzanp, ou ale nan pwogram oubyen ou ale nan yon fèt, epi ou menm a zanmi w n ap trip konsa, epi l ap fimen, bagay sa yo, epi ou menm w ap absòbe sa li menm tou l ap absòbe yo. Sa ki vin fè ke moun sa li menm si l ekspoze avèk kansè poumon oubyen kansè nan bouch, ou menm tou ou gen posiblite pou ekspoze avèk kansè nan poumon oubyen avèk kansè nan bouch tou. Donk mezanmi li vrèman enpòtan pou nou fè atansyon avèk si w pap fimen yon kote pa rete nan kote a. Se sak fè tou ou menm kap fimen, ou dwe mande moun wap fimen nan espas la ekskiz paske ou pa ta dwe mete yo an je avèk ou menm kap fimen an. E rezon ki fè moun sa yo menm yo ekspoze avèk maladi paw yo, se paske moun sa yo menm yo nan antouraj dirèk ou. Kidonk fò nou jere sa. M ap fè w konnen ke yon sèl bouche chicha w pran, se tankou w te fimen yon sigarèt. Epi yon seyans plezi fimen chicha, li koresponn avèk 10 sigarèt pandan moman an. M ap fè w konnen ke gen gwo konsekans lè yon moun ap fimen chicha. Kidonk li t ap pi bon si w ta sispann fimen chicha. Konsa tou, si ou menm w ap fimen chicha, li ta bon tou pou ou menm pou ta evite genyen moun nan antouraj ou. Si w ap fimen, nou ka fimen pou kont ou, oubyen si zanmi w ap fimen tou, nou ka fimen antre nou. Sa se nou menm. Men konsa tou ou menm ki pa fimen, evite nan antouraj moun ou konnen k ap fimen yo. M ap fè w konnen ke se dwa w pou fimen sa w vle, pou fè sa w vle avèk kò w. Men m ap fè w konnen tou, se devwa nou nan Konesans Zoom pou nou di w non avèk kèk pratik, paske nou konnen ki efè sa ka genyen sou sante w. E sante w li menm li se yon bagay ki vrèman enpòtan pou nou paske sante w se priyorite pa nou. Kidonk nou swete ke w pa pran sa mal lè nou di w an nou ta sispann fimen. Paske nou menm nan Konesans Zoom, nou konnen ansanm de risk ak konsekans ke fimen oubyen fè yon seri de bagay ka genyen sou sante w. Kidonk zanmi menm jan nou fè l, n ap ankouraje w sispann avèk jan de pratik sa yo paske yo pa fin bon pou sante w. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa e nou swete ke videyo sa te itil ou nan yon fason ou yon lòt. Èske w wè valè bagay ou gentan aprann? Di nou nan yon kòmantè, èske w te konn tout bagay sa yo de chicha? E si w te konn fimen tou, di nou sa nan yon kòmantè si w pran konsyans depi jodi a pou w pa fè sa ankò. Pa bliye, n ap reponn ou avèk tout kesyon oubyen sijesyon ke ou menm ou ta genyen konsènan videyo sa oubyen konsènan yon bagay ou ta vle fè nou part de li. Men konsa tou n ap ankouraje w, si w poko abòne avèk nou, tanpri, abòne avèk chanèl la pou w pa rate pyès nan nouvo videyo nou pral lage yo. E konsa tou, pataje videyo sa mezanmi silvouplè, pataje videyo sa paske se sèl fason w ka ede nou lè w pataje videyo sa pou plis moun li menm li kapab wè l e konsa mwens moun ava tonbe malad. Nou di mèsi anpil, nou te kontan pou n te la avè w. N ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.